Bonjou, bonswa entènèt. Jodi a nou vin pale w de somèy, pou nou pa di dòmi. Men avan nou kòmanse, n ap mande ou silvouplè abòne avèk chanèl la ki se Botimo TV e like videyo a. Paske san ou menm, nou p ap ka avanse, san ou menm, nou p ap ka ale vè lavan. Pou rezon sa nou mande w fè sa pou nou tanpri silvouplè. Poukisa dòmi endispansab? Dòmi reprezante yon tyè nan lavi nou. Dòmi esansyèl nan sante mantal ak fizik nou. Men, pou kèk moun, dòmi byen se pa yon bagay ki fasil pou ranje lakay ou pandan w ap fè egzèsis fizik. Men nan enpòtans dòmi. Lontan yo te konn sèvi avèk dòmi pou yo te sanksyone prizonye yo. Sa vle di yo te konn enpeche yo dòmi. Souvan gen moun ki di dòmi se yon pèdi tan. Epoutan, dòmi se yon bagay ki endispansab. Li fè ògàn nan kò nou rekipere. Depi w ap dòmi, tanperati kò a vin bese. Li fè w depanse mwens enèji. Dòmi ranfòse sistèm iminite w. Pandan w ap dòmi, òmòn selilè yo ede ògàn nan goumen avèk kont enfeksyon. Dòmi pèmèt ou lite avèk sou pwa yo. Pi lwen ke sa, li ogmante chans pou ta fè tansyon avèk dyabèt. Dòmi ankouraje moun aprann, travay di. Sèvo nou mete nwit lan pou benefis kondisyon konesans nou an. Mèsi. Abòne avèk chanèl la, like videyo a pou tout videyo n ap pataje sou chanèl nou an. Mèsi.